tout n'est pas fini. Non, tout n'est pas fini. Paske gon nèg ki konn chanje lavi moun. Mwen sonje an 2013, lavi m te trase pou l te fini. E kòmsi lavi m te dwe fini la. Mwen rankontre avèk Jezi, depi lè a li chanje lavi m. Li fè m vin yon lòt moun. E m vin di w maten an, nan kèlkeswa pwofondè ke ou ta ye, kèlkeswa wotè, kèlkeswa elwayman, dimansyon desepsyon, imilyasyon, dlo nan je w la ta ye a, gen yon nèg ki rele Jezi de Nazarèt ki kapab restore w maten an. Paske Jezi Kris se yon temwanyaj vivant ke l ye pou mwen. Mwen sonje lòske tout bagay te parèt nwa pou mwen, m pa t gen pèsonn, m pa t gen a ki kriye, a ki rele, men m te sèlman remèt lavi m bay Jezi. Li chanje m totalman. Jezi retrase destine m. Li fè m yon lòt moun. Jezi retrase destine lavi m. Kote ke m pa t gen espwa ankò. M te panse ke tout bagay te fini. An 2013, m panse pa t ap gen lavi ankò. M pa t wè gou lavi. M pa t dwe viv lavi ankò. Imajine w, ou depi w fèt ou pa gen papa,